Muscadin t fon bòt. Yèswa li 11 è 20 pral nan minwi yap balanse. Gon towo la komisè Muscadin gen antèn sou misye l pa konnen. Pase lè yo di yo zòn Nip la pa fasil. Menm si yon nèg fon kou, tankou avanyè la komisè gen papa l ki mouri, nèg al kase bagay nan zòn Chalon, yo fon kou. Sa rive nan tout peyi nan mond lan. M te wè yon ti detraktè anba yon live ki te di oh Muscadin OTT epi m wè yap asosye m kounye a. Bon IP nou m konnen nou. Sa fè n mal. Eben sa k pase la Muscadin fon kou. Gon yon nonm la misye rele tèt li Kenkenn, jeneral Kenkenn. Misye tonbe l pa leve. Misye tonbe l pa leve. Misye fè yon move kwazman ak doktè Muscadin. Li bay misye yon piki la, bon l tonbe l pa leve. Avan m konnen, m konnen talè la nèg a vin di se timoun e se ti inosan. E sa nèg yo fè sèlman sou rezo a? Avan yo di ti inosan, m al chèche pou m wè, m wè ti videyo. Oh m pral fè n tande misye talè apa. M ap fè n wè foto misye, men gen bagay m pa ka montre nou. Gen bagay m pa ka montre nou. Men m gade misye. Ti jenn gason. Misye konfime l se yon asasen. Misye konfime l se yon asasen e misye al fè yon move wout. L al kwaze avèk Doktè Muscat. Epi misye tonbe, l pa leve. Epi pandan mwen soti nan Miragwàn, m pral ba n detay talè wi. Paske bagay yo tèlman anpil jodi a, fò m ba nou yon ti bagay, yon ti lòsyè nan tout bagay. Epi pandan m soti Miragwàn, epi m fè yon kout tèt sou Bisantnè a. O, o, depi maten la, gen yon zòn ki rele Fò Senklè. Zòn sa se kote lontan anpil mekanisyen te konn atè a la nan zòn Fò Senklè, nan do brh, nan do Bank Santral lan la, e la Fò Senklè a wi, ti jèn yo. Ebyen kout bal fè mikalaw. Sa k pase la ta sanble gen kèk grenn polisye ki te nan bren an k al fè yon move kwazman avèk yon rav 4. Men ta sanble rav 4 Manno, nèg Manno yo. Te gen ti bagay wi la, gen nèg ki tonbe, gen zam ki rete. E pa ti koze piti papa. Nèg tonbe yo pa leve, kout bal fè mikalaw, zam rekipere. Oh, Manno fache la. Nèg 5 segond. Hein, gwo zan ki zanmi sa? Hein, Besti Admisi, afè pa nou. Mèsi Besti. Tande wi, nèg tonbe yo pa leve. E la sou Bisantnè a la. Epi pandan m sou Bisantnè, m fè yon kout tèt sou Mibalè. Depi avan yè m pale moun Mibalè. Ban m di nou yon ti bagay. Ou wè gen yon nèg la ki ekri m maten an, m tande misye wè l se ofisye eta sivil gantye. Ban m di nou yon ti bagay mesye. Ou wè mwen menm? M se sèl nèg ki gen lalwa bouch mwen. Ou wè bagay gantye a, ou wè m di w sa pèsonèlman, m di w li la piblik ankò. Si nou pa trete dosye gantye a, l ap vin pi mal pase sa k rive Kafou a, paske se konsa Kafou te kòmanse. Depi w wè w gen gwoup nèg ki gen zam nan men, ki ilegal, epi n ap ba yo pwoteksyon, k ap bat moun nan kominote a, atansyon. S on move sinyal li ye. Ou wè m rilaks, s on avètisman m fè sou gantye. E pa sa w pral di m o dwa de repons, ki dwa de repons ki bò? Gon malè pandye son kominote kòm nou pa janm wè. Tout nèg politik avèg. Depi w nèg nan politik l avèg. M pa janm wè bagay sa non mesye. Depi w wè nèg yo nan politik yo avèg, yo pa wè anyen, yo pa wè, yo pa konprann anyen non. Kounye a, nonm nan ekri m li di m konsa, se pa ko enspektè a t ba yo ni zam ni inifòm. Eben ok, bon gad on skandal, on dezòd nèt. Bon, nèg yo gen zam nan men yo, ou pa konn kote yo jwenn li. Yo gen inifòm, yo gen mayo t make polis. Ou di se pa enspektè a t ba yo, kote yo jwenn li? Bon, ok, yo pa polisye, kòman yo fè gen mayo t make polis nasyonal? Kote yo jwenn li? Yo gen jile PNH, kote yo jwenn li? Mesye, ou wè dosye sa m kite l wi. E si nou foure dwèt nan je m, m ap rantre pi fon. Dayè gen detay m ap chache sou kidnapin ki te fèt sou dam, sou pwofesè a. Kòman fè moun ki te pote ranson an mouri e nou arete chofè moto a ki t ap fè yon ti djòb podyab malere a? Jiskaprezan l nan prizon. Sa di pa foure dwèt nan gòj anm. E n konnen TT pa janm pale san l pa gen eleman nan men l. S on malè pandye m wè t sou gantye m di nou atansyon pou pita pa vin pi tris. E nan enterè nou m ye moun gantye. Pase m wè anpil moun pa konprann. Dayè, m di w Ayiti depi nèg la politik li pa konprann. Li wè tèt anba. M pa konprann bagay sa. Genlè gon chandèl ki mal limen nan degrenn nèg politik. Depi yo nan politik yo pa wè non, yo pa tande, yo pa konprann non. Sa k pase? Paske yo ap chache vòt. Yo ap chache senpati. Menm si yo wè malè a wi. Men yo pa ka di l. M pa wè, m wè Edmond Beauzile la ap fè yon seri de tweet tèt anba sou Mibalè. Atansyon Edmond! Atansyon! M te di sa avanyè nan emisyon an. Mwen menm se yon avangadis m ye. Ou pa peye m pou sa Edmond. M se yon sitwayen ki riske vi m, ki limite tèt mwen pou m pwoteje dè milye Ayisyen. Men w p ap konn sa w menm paske w ap souse nan pouvwa a, ou p ap konprann. M pa di tout desizyon majistra Laguerre pran li bon non. Men atansyon, nèg la se premye sitwayen vil la. Gon malè pandye sou vil la, li di, men kisa n ka fè annatandan pou n pwoteje vil la. Zafè ap vin di, oh, leta ap bloke leta. Ki leta? Gen leta? Ebyen, lè w di leta pa ka bloke leta, kiyès ki leta? E gang yo wi k leta. A di w vle di ke l pa ka bloke gang yo? Fò w pale klè wi manman, pale klè. Fò w pale klè. Paske se yon peyi difisil n ap viv. Fò w pale klè pou moun konprann. E m wè nan tweet w di oh leta pa ka bare leta. Ki leta? Gen leta? Kidonk ou gen leta la ou? Paske w ap souse la avèk granmoun ou mete nan ministè travo piblik la e sa t leta daprè ou? On fanm eklere tankou antre giyimè k al lekòl bagay zuzu pwentu tili titi. Ou konprann sa m di w epi w ki konn danse tou apa. M te wè l ap fè kèk won la avèk zanmi an Manno Emmanuel Ménard. M te wè l ap fè kèk won avè l la Jamayik. Oh bay se men Emmanuel la jèn jan tou apa. M pa konn se gon vye rèv ki pati, Evely Joseph, men Emmanuel jèn jan apa. Pye Emmanuel k ap leve avèk Edmond Beauzile, bagay twololoy. Gade yon vye tenten sa misye. Boisobin, merci à vous. Tande byen wi, mwen menm, gen de bagay m di nou, e pa kont, m pa gen anyen pèsonèl ak pèsòn. M di n sa deja mesye, m pa kandida, m pa gen kandida. M se yon sitwayen ki riske vi m, au péril de ma vie, je défends ma patrie avec mon micro. Mikwo pa m nan m defann sosyete a. Mwen anonse de bagay ke analiz mwen ban mwen ki ka rive sou peyi a si anyen pa fèt. Et c'est le cas de Canaan. Si te gen leta Kanaran pa t ap rive kote l rive a. C'est le cas de 400 Mawozo. Paske depi lè yo kòmanse sou bra anlè bwa frèch m te gentan anonse sa. M di atansyon gon malè pandye sou bagay sa. Epi pèsòn pa tande m. Men sa l devni jodi a. C'est le cas pou Kafou. Lè m ap denonse move grenn ki nan karavàn, e se, m pral pale sou sa talè avèk le cas de Dieufort. Lè m t ap denonse nèg nan Mondezi yo, men rezilta l bay jodi a. Kounye a Maryani pouri, li vin yon teritwa pèdi. Avanyè, byen ta, m di moun Mibalè atansyon. Pa t ko gen anyen Mibalè. Men mwen menm, m pa ka fè kalite enfòmasyon sa pou emisyon sa pou m pa gen enfòmasyon. M di nou moun Mibalè kale je n gen malè pandye sou nou. A pa li. Fon cheval la kout bal fè mikalaw nèg ak zam debake bagay kounye a Jeff ap fè menas sou moun. A jodi a m pap ba w manti. Genlè gen kèlke polisye la melanje plizyè inite apa. Genlè nèg yo wè se de bagay wi tag yo melanje. Yo melanje. Bon lapolis lapolis. Pa bezwen di inite non men lapolis. Genlè nèg yo fon ti kou jodi a la. M pa konn si se kèk bon vye rèv nèg yo fè papa. Nèg yo fon debake nan fon cheval. Ah! Milèt tire pye. Milèt tire pye, bourik vole, ti avyon fè aksidan, n ap chèche elikoptè n pa jwenn li. M pral montre n koze talè wi la. Ti avyon fè aksidan. Kilè m pale de ti avyon pou menm gen yon semèn. Pase gon ti sòlda lapolis arete, ti, m pa konn si nou wè yon foto yon ti nèg yo mete kanpe bò cha yon ti valiz, misye se sòlda ti avyon, avan yè m di sa la nan emisyon an, yon ti avyon tonbe l pa leve non papa, mwen menm se sa m fè pou peyi a wi, ti avyon tonbe l pa leve, ah m di w jodi a lapolis frape monchè, lapolis fè bon ti kou jodi a, ou konprann sa m di w. Milèt vòlè bourik. MN Bisti. Kidonk, gen yon pakèt bagay k ap pase. E mwen.